Yo, hey Cap. Ah man, I am no man. Tande, yon kesyon. Poukisa, pou ki pèp Jezikri te mouri? Alò sa, nou prale nan Ak 5. Travay 5 vèsè 29. Travay 5 vèsè 29. Pyè ansanm ak apot yo reponn li, Se pou n obeyi Bondye pase pou n obeyi moun. Bondye zansèt nou yo te fè Jezi leve soti vivan nan lanmò. Jezi nou te fè touye lè n te kloure l sou kwa a. Sou kwa a, anhan. Bondye fè l moute chita sou bò dwat li. Li mete l chèf sou nou. Li fè l delivre nou. Li fè sa pou bay pèp Izrayèl la yon bèl chans pou l tounen vin jwenn Bondye. Nou menm swadizan Ayisyen ki se moun Levi, nou fè pati de pèp Izrayèl la tou.